Bonswa la Grandans, bonswa entènèt. Jodi a se yon plezi pou nou pran lari an, pou nou moutre ou gran aktivite sa. Se yon aktivite tèt kole ti peyizan ayisyen e òganize nan komin Koray. E se jounen entènasyonal lit fanm nan mond lan. Jodi an la, e nan jounen refleksyon ke yo fè e nan komin sila, yo deside pran yon fè yon mach pasifik pou pote revandikasyon yo, toujou kontinye e pote revandikasyon yo e atravè tout peyi a, atravè lemond. Jan ke n ap konstate l, e plizyè revandikasyon e diferan nan pankat yo, epi e n ap raple se yon aktivite ki fèt prèske nan pakèt komin nan depatman an. Pou ki vwa nan tout peyi a, jounen an, jodi an la, ki pran lari. W ap fè yon ti pale avèk mwen wi. M ap poze w kesyon wi. W ap fè yon ti bat bouch avèk mwen, m ap poze w kesyon. Se nou! Se nou ki rèd! Se nou! N a rele anmwe, anmwe, kote fanm yo? Vwala, zanmi entènot, jan ke n ap swiv, jan ke n ap konstate, e gran aktivite sila, anndan komin Koray, nan dezyèm seksyon Fondikak, se konsa. W ap poze pou yo ka avanse, pou yo ka avanse pi vit. Depi la ou mèt poze, avanse, pa gen deklarasyon a fè. Ok, ok. Nan okazyon jounen entènasyonal lit fanm nan, nan gran aktivite tèt kole reyalize anndan komin Koray, e yo fini li avèk yon mach. E esplike nou kisa travay lan ye, kisa revandikasyon an ye egzat. Revandikasyon yo se pou ke Leta pran responsabilite l pa rapò avèk sa medam yo ap sibi. Medam yo ap mouri nan wout pa rapò avèk wout ki pa genyen. Men yo gen doulè, yo bezwen mete bebe a yo atè, men yo rive, yo pa ka rive kote sant sante a ye, yo tonbe, yo mouri. Epi nou gen yon kesyon wout la, anvan vire tounen machin ap fè aksidan, machin ap tonbe, moto ap pouse pye moun, moto ap chavire, wout la pa bon. Revandikasyon yo se pou ke nou mande Leta pran responsabilite l, fè wout pou ke moun yo kapab jwenn wout, pou yo dekoule pwodui yo, se pou yo fè wout pou ke machin sispann tonbe, se pou yo fè wout pou ke moto sispann fè aksidan. pye kase, tèt kase, moun mouri. N ap mande Leta pran responsabilite l e nou remake nan zòn nan, lè lapli tonbe, anpil dlo anvayi zòn nan. Fòk Leta pran responsabilite l, ministè sante piblik ki genyen devwa li anvè pèp la, se pou yo pran responsabilite paske lè lapli tonbe tout zòn nan pran dlo nèt. Gon kesyon de moustik, moustik lan tèlman anpil nan zòn nan, se pou MSPP, ki se ministè sante piblik, kapab pran responsabilite l, voye medikaman nesesè pou moun yo jwenn lè ke lapli a li menm l ap tonbe an gran nonb konsa tout zòn nan plen dlo nèt e ke lapli a fè moun yo pa ka veyikile, yo pa ka sikile, yo rete yon sèl kote. N ap mande Leta pran responsabilite l, MSPP, se pa sèl lòt zòn yo ki gen zòn koray anndan Kay Asye, se yon zòn ki trè izole, paske yo, nou, Leta pa rekonèt espas sa. N ap mande Leta pou vizite zòn nan, pou wè bezwen zòn nan, paske moun nan yo, yo bezwen wout, yo bezwen sant sante, yo bezwen bon jan lekòl nasyonal. Nou desann nan yon lekòl nasyonal la, se tèt chaje tèlman nou wè pwoblèm. Bagay sa, sa pwodui yon bann maladi pou timoun yo. N ap mande Leta pran responsablite yo, fè lekòl la, mete sant sante pou timoun yo kapab jwenn, pou granmoun yo kapab jwenn, lè ke maladi yo antre, pou ke yo kapab jwenn kote pou yo ale.